Bonjou, bonjou, tout zanmi, fanmi, fanatik Widson yo. Mwen salye nou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa a. M espere ke nou tout byen, nou tout anfòm. Pandan ke nou vini la pou tiraj maten an, ki se New York, Florida e Georgia. E kote ke Kote ke tiraj jodi an la, tiraj yè swa te ba nou 812, 30 14 nan New York. Florida te bay 516, 99 76. E jan n ap gade a tou, Georgia te bay 150, 79 35. Nan tiraj sa, nou sonje yè, mwen t ap travay, mwen te arive bay 30 a frape. Ebyen, men 30 la pozitif, 30 la trankil. E nou te gen yon sèl grenn boul epè ke nou te di kraze, ki te 2 0, ebyen 2 0 pa t tonbe. Se nan maten nou te bay 99 e a kraze. Malgre sa, nou te di 99 ka soti pou jounen an. Nou pa t bay li pou yon sèl moman. Bon, e se pa sa ki pi enpòtan, sa ki pi enpòtan se fè kòb. E m panse chak moun la souse yon mant nan 30. Ya, chak moun souse yon mant nan 30. Ebyen, m ka kòmanse di, binga so m sou chanèl la, se te 30. E si w te nan VIP, li t ap pi bèl. Mwen m toujou di nou sa, si nou te nan VIP, li t ap pi bèl. Ey, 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 fanatik Widson. Si nou te nan VIP, li te ka pi anfòm pou ou. E nan VIP an, nou te arive frape nèg yo fò. Nou te arive manje nèg yo fò. E se pou rezon sa a ki fè m ap di tout moun, ou menm ki poko antre, ou menm ki bezwen antre, ou menm ki bezwen vin fè kòb nan VIP, kontakte m sou +1 809 361 65 34. VIP nòmal la. VIP k ap fè aktyalite nan moman la. Mwen wè yon moun ki pa antre nan VIP sa, mwen m pa konn kisa n ap tann. Pase si gen yon VIP k ap fè ravaj nan moman, se VIP Widson Numéro TV. Ebyen, zanmi m, kèlkeswa kote w ap koute m nan, e ekri nou sou nimewo sa. Ou rele nou apèl dirèk w ap jwenn nou. Ou rele nou apèl WhatsApp w ap jwenn nou. Ou ekri nou sou WhatsApp w ap jwenn nou. Sa vle di ke nou disponib tout fason. Ou kapab fè sa ki pi enpòtan, sa ki pi enpòtan, m konnen w konnen l deja, se degaje w vin fè koze e nan VIP. Ok? E n ap gade kote ke yo te bay 812 30 14. Nan tiraj sa, e nou te arive frape nèg yo fò, menm jan m te di l. E bon, yo te arive bay 12 e yo te bay 16. Boul yo te bèl anpil. E tout moun konnen depi te genyen 27 lan. Depi te genyen 27 yè avan yè swa ki te fè premye lo an, ebyen yo te vin bay 84 premye lo, ebyen yo pa t ap pa bay, depi yo bay 2 flix, ap genyen yon grenn max. Ok? Ebyen tout moun konnen 16 se max 2 flix otantik 84 e 27. Ebyen si ke n ap gade la, n ap wè kote ke rete e sèlman 38 ki gen pou soti, paske yo gentan ban m 50 nan Georgia, e 48 84 nan New York, 27 Florida, 16 Florida. Sa vle di ke Max yo prèske fin soti e yo ban mwen Flix Authentique lan. Ebyen, e se la tou pral gon bèl jwèt nan tiraj maten an la zanmi m. M pa konnen kiyès ki renmen travay lan. Si w renmen travay lan, yon like souple. Si w renmen travay lan, yon grenn like. Si w pa renmen travay lan tou zanmi m, dezabòne avèk chanèl lan, pa swiv mwen. Mwen menm si m te konn tout moun k ap gad videyo m yo pa like yo, si m te kapab, mwen t ap bloke tout pou yo pa swiv chanèl mwen ankò. Pou yo pa jwenn yon videyo m ankò. Pou yo pa jwenn menm yon grenn videyo pa m. Mwen si m te gen, si m te kapab, YouTube pa bay aksè an. Tout moun k ap gad videyo an ki pa like li, ki pa pataje l, mwen m bloke yo. Pou yo pa jwenn chè videyo m ankò. Ebyen jwèt la toujou di konsa. Sa se jwèt la k di l. Jwèt la toujou di. E imedyatman, oke, jwèt la te di m chak premye jiska 6 nan mwa a. Chak premye jiska 6 nan mwa a. Se pa mwen non k te di l, se jwèt la k te di l. Chak premye jiska 6 nan mwa a, ap gen an pakèt bèl ti boul k ap tonbe. Ebyen, 12 gentan soti. E nou tout moun tou ki pa t gen chans al gade boul sen yo silvouplè, ale sou chanèl Widson nimewo a nan lis videyo yo, klike sou tout videyo yo, w ap jwenn boul sen an. Oubyen tann videyo sa fini epi nan fen videyo a w ap jwenn boul sen, videyo ki gen tout boul sen pou mwa septanm lan. Zanmi m, depi w gad videyo boul sen sa zanmi m pa kwè w ap rate, w ap rate pou w pa genyen nan bòlèt. W ap genyen nan bòlèt pou mwa a anpil, anpil, anpil. Ok? Apre sa na remèsye m apre nou fin gad videyo an. E, ebyen, n ap gade kote ke yo te bay 12 e yo te ban mwen e 50 nan Jòjya. Bèl bagay wi. Mwen menm, pou mwen menm, mwen Jòjya e New York bay bèl bagay. Florida bay bèl bagay wi, paske l ban m 16 76 bèl boul. Ebyen fanatik yo, e mèsi avèk ou menm ki gentan like videyo a, mèsi avèk ou menm ki gentan pataje videyo sa avèk yon zanmi, yon fanmi. Mèsi avèk ou menm ki pataje videyo sa avèk yon amatè. Sa fè m plezi e m kontan anpil e zanmi m m pwomèt ou ke ou pral fè bagay. Pa rapò avèk ou menm ki gentan like videyo a, anpil moun k ap gad videyo sa la pral fè lòbèy. Si fich la pa pèdi nan men yo. Eeyy! Ebyen, pou sa m wè k pral tonbe jodi an la, Humm. Pou sa m wè k pral tonbe jodi an la, m pa ka pale. Paske tiraj maten sa a dwe bay yon gwo bout lòbèy. Tiraj maten sa a dwe bay yon gwo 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 bout bagay. Pataje videyo a zanmi m. Mete yon like. E vip zanmi m, vip, vip, vip souple. Zanmi m, kèlkeswa kote w branche a, pa al fè bouch mwen pale aprè boul fin soti pou m ap rele bingasou sou vip an pou w ap kouri di m ou bliye si w te konnen. Non zanmi m, se vini m mete w sou gwoup vip an. Ok vini poum mete w sou group vip an vini se fini ekrim sou nimewo an epi poum mete w sou group vip ok map tann ou zanmim kelkeswa kote w branche a kelkeswa kote w ye a vini poum al mete bagay nan menw ok e. Ebyen se jan nap gade an, yo te bay li konsa, nou pral kòmanse travay lan wi. Eskize m pou tout tan sa m pran. Ebyen, nou pral fè gwo lobèy nan jwèt lan maten an la. Espesyalman avèk moun kap jwe avè m sou vip yo. E m la avèk nou zanmi m. Maten an la pou tout moun al mete bagay nan men yo. Nou pral travay wi. E pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w. Amatè ki jwe bòlèt parèy ou. Pou nou kòmanse, n ap kòmanse avèk clé de la chance. Men anvan m kòmanse, ban m mete nimewo VIP an la pou nou. Paske anpil moun di m yo renmen jan lè m mete nimewo VIP an konsa. Plis 1 809, ok, 3 61 65 34. Sa se nimewo VIP an. Plis 1 809 3 61 65 34. Kèlkeswa kote w branche a zanmi m nan mond lan, ou kapab patisipe nan VIP an souple. Anben ann travay nou avèk clé de la chance, nou konnen se avèk li ke n ap kòmanse travay lan. E clé de la chance lan se 30 60 90. Premye lo a se te 12 souple. Dezyèm lo a se te 30. Twazyèm lo a se te 14. Ok. 4 plis 0 k ap ban m 4. 4 plis 9 k ap ban m 13. 1 plis 0 k ap ban m 1. 1 plis 9 k ap ban m 10. 0 plis 0, 0. 0 plis 6, 6. 3 plis 0, 3. 3 plis 6, 9. 0 plis 2, 2. 0 plis 2 plis 3, 5. 1 plis 0, 1. Sa ban m 4 ankò. Ebyen, sa vin ban m 14. M ap pati avèk ti tchèk lan ki trè enpòtan. Nou konn tchèk sa enpòtan tou souple. Jodi a se 0, 7, 8, 9, 10, 11, 12. VIP an se plis 1 809 361 65 34. E kèlkeswa kote w branche a zanmi m, kèlkeswa kote w ye an, ou kapab vini patisipe nan VIP epi pou n al fè koze. Oubyen n ap ba nou 13 la, n ap ba nou 10, n ap ba nou 14 ankò. Sa vle di la, nou gentan jwenn 10 repete, 14 repete. 23, 20, 24. N ap gen menm nan menm boul yo repete la, nou pa bezwen yo, paske nou gen yo deja. Ebyen sa n ap fè zanmi m, n ap pati pou maryaj. E se li menm ki an premye zanmi m. Ok. Maryaj souple. E pou maryaj, zanmi m VIP an zanmi m, plis 1 809 361 65 34. M pa ka fòse nou antre nan sa k bon. Lè nou fè kòb nou, nou fè l konbyen mil, se pa pou mwen l bon. Se pou nou. 52 pa 20. Nan VIP an, n ap jwenn sèlman 2 maryaj, 2 loto 3, 2 loto 4 e 2 grenn boul pou nou jwe. Ou menm ki pa jwe anpil boul, ou menm ki jwe sèlman yon grenn boul oubyen 2 boul, ou mèt vizite m. E n ap fè 24. 24 pa 10. N ap fè 13. 13 pa 31. Ok. Sa se 3 maryaj m gen ki plis pwobab pou tiraj maten an. E n ap atake ankò e yon lòt grenn maryaj ki pwisan anpil. E grenn maryaj sa vrèman vrèman move ki se 60. E n ap atake 60 pa 10. Ok. E jodi an nou bay 4 grenn maryaj zanmi m. E nou mèt jwe yo fò. Epi n ap atake loto 3 zanmi m. E pou loto 3, n ap di loto 3. Loto 3, n ap fè 0 60, 0 60, 113, 113, 0 10. Ok, nou fè l konsa. Ok, e nou prale pou loto 4. Pataje pou nou souple. Pataje, pataje, pataje. E loto 4. N ap fè 20 pa 2 0 nan loto 4 souple. Yon sèl grenn loto 4, ok? Yon sèl grenn loto 4. N ap fè 0 60 22 0. N ap fè 113 22 0. 0 10 22 0. Ok? Epi n ap di, e pou bòlèt, bòlèt favori zanmi m, tout boul bòlèt ki pwobab yo, bòlèt ki pwobab yo zanmi m, epi n ap vin la n ap di bòlèt. Bòlèt. Premye boul ki pwobab lan, e pataje pou nou. Pataje, e premye boul ki pwobab lan zanmi m, li se 20. Dezyèm boul ki pwobab lan, li se 60. Twazyèm boul ki pwobab lan, li se 13. Katriyèm boul ki pwobab lan, li se 10. E n ap veye pou mwen, nou veye 13 deja. Nou veye 10. Nou veye 60. N ap veye 52 ki se Flix Authentique de 47. E n ap veye pou mwen, nou veye 20 deja. 2 0 boul pè. Ok, 2 0 boul pè. Zanmi m, boul sa yo vrèman pwobab. Boul sa yo kapab fè dekabès, kapab fè premye lo nan tiraj jodi an ki se 7 septanm 2023. M espere ke tout moun konprann e travay lan, ke li pa osi fasil, e n ap mete yon like nan videyo an. E VIP an zanmi m se te +1 809 361 65 34. W ap jwenn 2 boul, 2 loto 3, 2 maryaj. A la pwochèn pou yon lòt videyo, se te zanmi w, fanmi w, Widson Numéro TV. Ok? Ciao.